M pete anpil. M pete, m pete plis. E ou toujou ap di m konn pete. Cheri, dèfwa, ou bay ti kou tou dèfwa. M dakò, m dakò, m dakò m se mèt petawòt la. M pa gen pwoblèm, m dakò. Cheri, m pa di w m pa konn pete, timoun m konn pete, mwen jan bagay la di, jan bagay la ye konsa m ap di. Li pa pete fasil, men lè w wè pete, pete yo vo plis pase 25 segonn. Chanje m, ah wi ou chanje m, sèl ou k te ka fè l, konble m, ah wi ou konble m, ou gon fason ou fè l, ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm, ou fè lavi m vin pi bèl, anndan mwen, lanmou sa k anndan m, ki fè lavi m vin pi bèl la, pou m vin saj depi se ou m gen raj, nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj, sèl ou k konble m, m pa bezwen. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Byenvini ankò yn fwa sou chanèl la. Ou menm ki fenk ap gade videyo sa, pa ezite abone, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka toujou konnen lè nou mete yon videyo epi kite yon kòmantè. Jodi a nou vini avèk videyo sa pou nou kote ke nou pral baw plis enfòmasyon ke ou pa te konnen de nou menm. Nou pral poze kèk ti kesyon ou pa te konnen de nou menm. Cheri ou prè? Yeah. M listo! Premyè kesyon se, kiyès nan nou ki pi cool? M pi cool. Nan sans m ka di m pi cool, tankou èske n al yon kote, epi yon moun vin pwoche nou, epi k ap pale ansanm ake nou. Madanm m pap janm di anyen. Li rete la ap obsève, li pap janm pale menm. E dèfwa moun nan konn pale ansanm ak li, pa m anvi reponn moun nan. Mwen m toujou disponib si moun nan parèt, m pi rilaks, m ka fè blag ansanm ak moun nan. M pi cool pase l. Kiyès ki renmen pataje? Cheri m pi renmen pataje. Nan ki sans m di sa? Sa k fè m pi renmen pataje? Cheri dèfwa w konn ap manje yon bagay. W ap manje bagay la, kòmsi m pa konnen sa k pase, kòmsi w tèlman, kòmsi ou te anvi bagay la, epi se lè w prèske fini ou te sonje si m te la. Sitou si se donbòy nan pwa. Mezanmi, si se donbòy nan pwa, l oubliye si m egziste nèt. Nèt, nèt, nèt. Men apre sa, nou tou lè de renmen pataje. Pa si m pa renmen pataje non, men m pi renmen pataje pase y. Kiyès ki padone pi vit? M padone pi vit. Paske depi w wè madanm mwen fache, se pa fasil lapè y rilaks kounye a menm. Depi w wè sen gentan gate nan kounye a pou pakèt tan, fache y pou lontan. Sa li se vre timoun, depi w wè m fache, m pa sou pale, m pa anyen. Kòmsi m toujou ap atann se madanm m pou ki vin pale ake m, kòmsi pou m ta santi m byen. Kòmsi m pap janm fè premye pa a menm. E li pa sipoze konsa non. E m ap bat pou m ka chanje sa non, paske li pa tèlman bon timoun. Men, depi w wè m fache m pa moun, m gentan sanm gate m, m pa menm moun nan ankò menm. Kiyès ki wonfle plis? Ayy! Mwen menm. Mwen non madanm an m di se mwen ki wonfle, mwen pa konn tande, m pa konnen si m wonfle anpil. Se li ki di, lè m leve te ap di m cheri èske w wonfle ou pa janm pa wonfle. Bon! Kòman w ap fè konnen si w wonfle l pandan w ap dòmi an? Se yon videyo pou m fè pou ou pou w ka wè lè w ap wonfle. Paske nòmalman si moun nan ap dòmi timoun, kòman l ap fè tande si l ap wonfle? Se moun nan k ap sèvo la k ap ka wè lè w ap wonfle a. Yon ti videyo pou mwen cheri. Wonfle? Hum, m sezi. Kiyès nan nou ki renmen lòt plis? Cheri nou tou lè de renmen lòt. Cheri. Cheri nou tou lè de renmen lòt mezanmi pa fè sa. Cheri, m pa di ou pa renmen m. Amor mwen renmen w cheri, te amo. Yo también te amo, pero m pi damou. Cheri ou pa wè m pi damou? M pa di madanm mwen m pa renmen m. M pa di madanm mwen m pa renmen m, men m pi renmen l. M renmen madanm m anpil timoun. Kiyès nan nou ki pi renmen pale plis? Timoun m pa renmen pale vre non, m pa renmen pale non. M ka rive yon kote, jan madanm m te di nan lòt kesyon an. M ka chita si se avèy m vin nou, nou la n ap pale antre nou oke nou pale. Men si yon moun vin abòde nou pa oubyen yon moun ki vini la vin bat debat sijè, m ka fè ti pale dèfwa men moun k ap pale plis la se li ye. M p ap janm pale, m pa konn sa k fè sa, m pa renmen pale. M pa renmen pale timoun. Kiyès ki renmen pete plis sou lòt? M pete, m pete anpil. M pete, M pete plis. Epi w toujou ap di m konn pete. Cheri, dèfwa, ou bay ti kou tou dèfwa. M dakò, m dakò, m dakò m se mèt petawòt la. M pa gen pwoblèm, m dakò. Cheri, m pa di w m pa konn pete, timoun m konn pete, mwen jan bagay la di, jan bagay la ye a konsa m ap di. Li pa pete fasil, men lè w wè li pete, pete yo vo plis pase 25 pete. Si m di m pa konn fè van, se manti, paske pa gen moun ki pa fè van nan lavi a. Si w pa fè van, konnen w malad. Paske fò w degaje, men, Nèg sa son petawòt, petawòt, men pa pa gen pase menm. Cheri ou, cheri ou pa gen parèy menm non. Humm, m sezi. Kiyès ki pi jalou? Ti moun m jalouz anpil wi. M jalouz anpil, anpil, anpil. M pa konn sa k fè sa. Le pli souvan yo konn di fanm ou k ap jalouz, nèg ou k ap jalou. Men, Tankou m te ka di w nan relasyon an m pi jalouz. Mari m jalou tou, men mwen m pi jalouz. Tankou lè m di nou m jalouz la, e pa kòmsi m fè jalouzi pou nenpòt ti bagay, nenpòt bagay banal m fè jalouzi. Non men m jalouz anpil. M jalouz anpil, m jalouz anpil pou vye nèg an m pa pran. Pou vye nèg ou wi. Ya, vye nèg an m. Vye mouch an m. Cheri ou jalou tou. M jalou. Cheri ou jalou tou. M jalou, cheri m konnen m jalou, men ou move move. M pa gen parèy. Ah, m ap di w kwè gen fanm ki jalouz pase madanm. Kiyès ki plis renmen envite lòt soti? Mwen menm. Pou nou konnen gason, paske gason toujou, toujou prè pou envite madanm e bwè krèm, e nan sinema, e manje, e bwè ti byè, e koute mizik, al danse. Ya, m plis renmen. Paske dèfwa gason an toujou plis anvi anime, met animasyon, wa konprann, toujou anvi soti, toujou bare. Mwen dèfwa m santi m pa ka fè anyen, se dòmi, paske m renmen dòmi, m renmen dòmi. Kiyès ki pi renmen pase lòd? Lè mwen renmen pase lòd la timoun e pa nan sans kòmsi nan relasyon m ap pase madanm m lòd, m ap di ou dwe fè sa, pa fè sa, non, e pa nan sans sa non. Tankou m ka wè yon bagay, kòmsi m bay opinyon pa m, jan m wè bagay la, kòmsi jan m bay opinyon an m vle fè i konsa pou m wè si l ap bon. E si bagay la ou pa egzanp yon lòt yon lòt fason ankò, si yon bagay ranje yon kote, m di cheri ranje sa pou mwen. I ranje, i pa renmen jan i ranje a, tout i pa ranje jan tout i pa ranje jan m vle a. Kòmsi m pap janm bouke anmède y menm. Sa vle di se nan sans sa m renmen pase lòd, kòmsi jan m vle bagay la konsa pi fèt. Kiyès ki pi mature? Mwen menm. M pi mature paske lè yon seri de bagay prezante, madanm mwen toujou kòmsi bagay, epi se mwen k ap pale ansanm avè l, bay konsèy. Cheri men kòman n ap fè sa, ou pa bezwen okipe w pou tèl bagay. M toujou prè kòmsi pou m bay konsèy, pou m pale ansanm avè l. M pi mature. Mwa. Yeah. Kiyès ki pi renmen ou kiyès ki pi renmen ekri ou rele lòt nan telefòn lè w nan lari? Lè m nan, m pi renmen rele nan telefòn. M pi renmen ekri. Madanm mwen plis renmen voye mesaj, voye mesaj mwen menm m tou prèt pou m rele. Depi wè l soti al achte bagay, m toujou ap di, m toujou ap rele, m di cheri ou fin achte, kòman w ye, bagay, m toujou ap rele m ka konnen kòman l ye. Mwen timoun depi wè m soti, m pa bò kote maranm, Nenpòt kote m ye a pa egzanp si m rive kote a cheri m rive wi si m fin fè bagay la cheri m fin fè tèl bagay wi m ap fè yon lòt bagay wi m tèl kote se konsa kòmsi m plis m plis renmen ekri ke rele men li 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 se rele vire tounen pou l ap rele m bon si wè m poko janm ekri menm l ap rele m pi mande m kòman m ye sa k pase li pa tande m bagay kòmsi li renmen rele m renmen ekri. Kiyès ki plis enterese fè videyo sou YouTube? Se mwen menm ki te plis enterese fè videyo sou YouTube paske m pa janm konn fè bagay sa yo. Bagay fè videyo, bagay sa yo. Paske mwen menm m te gentan gen plan depi lontan pou m fè videyo sou YouTube. Se sa m pa te tèlman gen tan pou m te fè y, men apre sa m te vin chwazi moman sa pou m te ka fè chanèl la. Se rezo ki fè nou wè mari m nan moman an la, m vin mete y sou YouTube ansanm avè m, paske m ta prefè chanèl la pou kò m, aprè m te vin panse epi m mete mari m nan chanèl la tou. Kiyès ki manje plis? Ouh! M manje anpil. Cheri, m fwape. M manje, m manje, mwen menm ki manje plis. Gon bagay ki di konsa, si lè moun te manje anpil, ou te ka gwo. M pa konnen ki gwosè nèg sa t ap ye menm. Cheri, men m gen fòs. Kòm i wo, kòm i wo. Cheri ou pa chèch tou non. Ou wo, epi ou gen fòs cheri, cheri ou tèlman manje, cheri ou manje anpil wi. Ou pa ka leve w byen cheri. Kòm nan ki sans ou leve m byen? Lè m leve w m kenbe w. Ki kote w al la ke m leve m byen konsa? M mete w konsa. Wouyy cheri w ap fè m ri. Cheri pou m leve w, ou wè. M pa konprann sa m wè, m pa wè anyen. M leve w bagay. Epi gen fòs i wo. Epi i pa piti tou non. Lè w byen gade i pa piti non. Chak chay gason. Manje pase i pa gen bon. Donbòy ak pwa li pa negosye menm. Lè bon se de donbòy ak pwa. Lè w wè i devan donbòy ak pwa se lè sa i bliye m. I bliye m nèt. I bliye si m egziste. Depi m gentan fin bay bòl bòl donbòy ak pwa sa bon. Pa gen parèy. Pa nèg k ap moun k ap gade videyo la va di aa. Genlè depi m beze pran fanm nan m lake bay misye donbòy. Eh pa vre non. Sa vle di, yo ka ba w donbòy la, men w konnen se li k feblès ou. Se li k depi yo mete donbòy ak pwa devan nèg la, nèg la bliye fanm nan epi yo pran fanm nan al ak li. Nan, pa gen bagay konsa non mesye. Cheri w ap fè m ri. Kiyès ki dòmi plis? Joe. Dormilona, jan yo di an espanyòl la. M renmen dòmi anpil timoun, m renmen dòmi, dòmi m pa negosye. Bon wè lè m ap dòmi, depi madanm m vin leve m fache. Cheri depi m ap dòmi ou vin leve m fache. M pa negosye dòmi m menm non. Cheri m pa konn sa k fè sa menm. Bebe, depi w wè m leve, ou tèlman dòmi anpil, kòmsi m santi m pa konn, m pa konn sa m ta fè m fè w leve m. M antre anndan chanm nan m soti, m antre anndan chanm nan. Dèfwa m parèt, m fè ti bo pou li, pou m wè si l a reveye. Ou tande? Dèfwa lè w leve bonè, gentan leve byen bonè. Mwen m ap, m gen enpresyon mwen m poko prèt pou m leve. Li pa gen anyen l ap fè. Li vin sou kabann nan, li la. Kòmsi depi m santi mouvman ap fèt sou kabann nan, kòmsi m ap wè kòmanse dòmi a wè kòmanse soti nan janm. Li bat pi li leve m kanmenm. Sa vle di depi li leve fò m leve tou. E mwen m pa negosye. E si m ap dòmi timoun, li vin leve m dèfwa m konn fache. M pa renmen lè m ap dòmi pou moun ap leve m nan dòmi. Pa renmen menm. Kiyès ki pi cho sou kabann nan humm humm. M pi cho, m pi cho sou kabann paske mwen m pa janm pa aktive menm. M si, m toujou kap voum. Kòmsi w toujou gon pikan, kòmsi w toujou gon bagay kap pike w, kòmsi w. On kout kle. M sezi papa, m se, ti moun li cho, li cho sou kabann m sezi. Kòmsi, depi se kabann nan, m gen enpresyon m pa konprann menm, kòmsi depi se sou kabann nan, kòmsi fòk ou parèy, fòk ou parèy. Depi se, depi, nou te pa te chita pa gen anyen, depi i moute kabann nan, moute kabann nan, i m kontan gen lòt ide. Cheri, poukisa w konsa? M pa konnen. Kòmsi w toujou aktif. M pa konnen. Cheri, ou pi cho pase m wi. M pa konn sa k pase, m pa konn, m pa konnen. M sezi papa. Anben cheri m yo, se la n ap mete fen nan ti videyo a pou nou. Pa bliye, lage yon kòmantè, like, epi pataje videyo a avèk zanmi w pou fanmi sa ka grandi timoun paske n ap avanse, n ap avanse. Tout moun ki te chwazi fè pati de fanmi sa. N ap di w yon gran mèsi, mèsi, mèsi pou sipò ou. E ou menm tou ki poko fè sa, kisa w ap tann pou fè sa cheri doudou? Fè sa ou pap regrèt. Paske fanmiy sa vini ak anpil bèl bagay pou ou, ou pap regrèt mi amor. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pou gade videyo sa pou te ka sipòte nou. Pa bliye, jan madanm mwen sot di talè a la, abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante, pataje link nan bay zanmi w, fanmi w. Sipòte nou. Se te zanmi pa w, Mendy. Se te makomè nou Camie ki te la ansanm avèk nou, n ap wè nan yon lòt videyo cheri m yo, a la pwochèn bye!